Ey, silans! King lan pa egziste ankò. Mwen se nouvo King. Non, pa gen dwa panse konsa. King nan toujou egziste. Map di bonjou ou bonswa tout fanatik gwo bout nouvèl atis ke jodi a nou retounen avèk ou pou yon nouvo videyo kote nou pral pale w de Wendy King. Wendy King ki te deja anonse le 9 a 3 zè 3 minit 3 segond li pral kraze entènèt la. E jodi a vre ke nou wè Wendy lage yon mizik ak tout videyo. Men bò kote mizik ak tout videyo sa gen anpil moun ki pote anpil kritik bò kote mizik la. Paske yo di konsa misye itilize menm vibe yo, menm vibe se kòmsi menm vès yo, sèlman li chanje mo. Ou menm nan kòmantè wap di èske ou wè Wendy fè sa vre oubyen li pa fèl. Ke kote anpil atis ta pral fè move pòs e nou konnen chinwa yo menm yo pa nan rans depi se Wendy wap pale mal yap mete nan bòl ou. E kolonèl li menm ki te fè yon pòs avèk Leroy ki te fè pòs avèk plizyè lòt atis ki tap fè pòs e chinwa yo menm ki te fache kont sa. Paske yo di kolonèl pa atis, kolonèl pa gen dwa revandike paske yon king pa yon jwèt. Nou pral gade kijan atis yo te reyaji avèk fanatik yo. Bob Kayo li menm ki te pèdi direksyon n, ki te fè yon tweet, e tweet sa te fè moun yo unfollow kolonèl ak tout Bob Kayo. E anpil zen, nou pral gade pil kòmantè yo e kijan atis yo te reyaji avèk fanatik yo. Ann al swiv avè m. Rap pa fèt san konpetisyon. Rap se konpetisyon an swa. Si pa gen konpetisyon, pa gen rap. Wendy gen 1000 an l ap vin a menm rap la. Lè m pa la, rap kreyòl toujou frèt tankou nen chen. Nou toujou vale yo, bann ti popwa, bann ti lesbyèn. Nou vale yo. E kolonèl ki son ti tèt bese, ki son ti popwa k ap bese tèt k ap vin di wo la yo unfollow l. Ki kaka sa? Depi m di w pa wè m kanpe dèyè m son gason, gigit ki nan mouda m. M pa t janm te popwa yon fwa, m p ap popwa dezyèm fwa. Jounen jodi a, poukisa nou pa konsantre tou pou n di Wendy, ou fè yon pakèt bèl travay nan mizik ayisyèn nan. Men pwochèn fwa w ap parèt zanmi m, chanje estrateji a. Vin a yon lòt beat. Ban nou yon lòt vibe. Se de menm tou Wendy te gen Wendy te gen pil lajan nan mouda l pou l te fè yon bèl live, li fè yon li fè yon yoyo kana live ba nou l chita. Sa k Wendy a? Wendy se mwatye Djibobi l gen anndan l avèk de twa ti betiz l ap di k fè nou mete l sou pye wi. Gyèt manman nou bann ayisyen medyòk. M p ap janm bere nou mwen menm. Unfollow m depi aswè a la. Demen se m ap moutre nou m gen plis moun pase Wendy popwa nou an ap pale a la. Mwen m pa janm. Menm ke m gon w grenn moun, menm ke m gen zewo followers, sa e lan nou menm. M ap di l jan l ye a. Li manke gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. Li ka gou lan dyòl ou, li pa gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. Ban m di w, fanatik mwen yo, aprè aksidan, aprè aksidan m te di Bondye konsa, pou l epanye m de egri yo, li fè m wè kòmanse ap unfollow m. M renmen l. Mèsi, mèsi, love you. Kounye a w ka fè 500 goud pou ap bay 500 goud nan foul. Pa gen pwoblèm w ap byen pase nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men poukisa w ap kraze moun ki gen talan? Poukisa w pa respekte talan moun? Pi bon hit. Pandan ke ou menm ou nan yon tandans mizikal ki pa menm egziste menm. Pa menm gen moun ki konprann mizik ke w fè. Fè yon plak, yo vin renmen m. Ki leson de moral ki gen nan sa? Tandis ke moun nan pran yon plim, li bat nenpòt 12 night pou li ekri yon tèks, pou li sòti yon mizik, epi ou menm ou jis deside kòmsi devalorize mizik la. Hit pwomosyon, pi bon hit! Ou pa renmen m twò l follow m. Se pa kantite a, se kalite a. E gratò yo, bezwen vin siveye atis, paske m ap voye lajan. Ou konprann? Tout moun ki renmen m toujou follow m. Ou renmen m al follow m pou tèt pran m. M di nèt, le mot update, c'est le mot. Men n ap tann lòt track yo. Inove. Epi tou ret tann sa pral fini aprè m inove. M pa nan teyat. Wè Lewa, wè tout sa k ap pale yo Lewa. Tande yo pral tande wi. Ki te gon pwogram anba kyòs la la, ki te gon pwogram pou wè. Yo afiche m. Mwen ale blòk kòb mwen tout pèt. Lajan tout ap pran gwo souflèt nan figi pou mwen. Epi yo pa renmen m. Kès ki fè n pran gwo souflèt? Kolonèl. Kès ki mete n chèn lò? Kolonèl. Kès ki plake? Kolonèl. Kès ki voye lajan? Kolonèl. Kès ki voye nan foul? Kolonèl. Kès ki bay timoun lari manje? Kolonèl. Kès ki ale lopital? Kolonèl. Kès ki premye bay mas nan lari Pòtoprens? Kolonèl. Non, pa di sa, yo pap konprann, yo pa gen karaktè moun. E sanwont yo ye. Men e sak ayisyen an tou wi. Non men. Nap pale m mal map toujou ba nou. I don't give a fuck. You know I'm not a star. Somebody I got it trapping on the car. I'm not a star. Somebody I got it trapping on the car. Pi bon hit. Sak regle? Wap fè plake? Frè m nap travay. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de Wendy. Jèn ti gason nèg la fè tout bagay sa a, nèg la bloke w entènèt jodi a, tout moun nèt se Wendy, Wendy, Wendy. Demen n pral wè konbyen moun misye pral fè nan live li a. Wendy tweet. Se tout la repiblik wi ki anbale dèyè misye. Wendy pa bezwen fè yon mizik ke ou renmen ke w pa renmen non, se Wendy l ye. E Wendy paka fè yon bagay ke w pa renmen. Ou ka pa renmen atis la. Se yon dwa w genyen. Ou ka pa renmen atis la, men w paka di nenpòt bagay. Gen bagay se zipe. Ou zipe bouch ou. Paske sinon, sosyete a ap kouri dèyè w, y ap pati dèyè w tankou kadav gate. So gen bagay fò n pa fè. Fò n bay respè a. Nèg la pa oblije se Cristiano Ronaldo pou l ye. Li pa oblije se Messi pou l ye. Fò w bay Donald Guerrier respè a. Fò w bay Nazon respè a. Nou gen ti pwoblèm sa menm. Kòmsi pou n bay nèg la respè fòk se fòk se nan faz Cristiano Ronaldo a pou l ye oubyen fòk se nan faz Messi a pou l ye. Non, pa gen tenten konsa. Fò w bay Donald Guerrier respè a. Fò w bay Nazon respè a. Fò w bay Sony Norde respè a. Fò w ba yo l. Ou pa ka pale nenpòt ki jan de Wendyy. Pa fè sa menm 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 menm. Pito ou zipe bouch ou, ou just gade w swiv sa k ap fèt la. M joure nou an chinwa tou paske nap derespekte yon demi dye, map sal langèt nou an chinwa. Nou nève m, m oblije joure nou an chinwa paske n pa respekte yon demi dye, map fann langèt nou. Bon m pran lòt liy nan, bon m pran lòt liy nan pou m wè si ma pase. Blokis tout kote. M lave langèt nou an chinwa paske n ap derespekte yon demi dye k fè yon bèl pòs. Gèt yo bloke m wi. Bon m di nou. Wendy pa ka vini pou l pran rezo sosyo nan men m konsa. Gade yon kaka men nèg a vini patnè nan yon espas yon 30 minit pou Wendy pran yon rezo konsa. Yon rezo m fè yon ane m ap fann langèt. Non monchè. Ok map nou rive nan fen video a map di yon gran mèsi ou menm ki te pran pasyans ki te li tout kòmantè yo e ki te li kisa atis yo te di e ki fè fanatik yo anraje ki fè fanatik yo unfollow a e nap gade nap e nap kòmante pou nou dim kiyès ki gen rezon an tout moun sa yo èske fanatik gen rezon oubyen atis yo ki gen rezon paske èske nou wè mizik Wendyy a bon oubyen mizik la pa bon nap kite sa nan kòmantè a pou mwen nap wè yon lòt fwa ankò gang.